M se Shebna Bazile e se yon plezi pou m envite w nan sezyèm edisyon festival djaz Pap Djaz ki ap fèt ane sa Okap. Yonn nan kesyon ki retounen anpil se poukisa festival la rele Pap Djaz e non Kap Djaz. Premye rezon an se paske deja gen yon Kap Djaz. Deja gen yon festival ki pote non sa e k ap evolye Okap. Dayè, tout ekip òganizasyon Kap Djaz, Tchoupi, Laris e son gwoup, y ap sou sèn ak Pap Djaz. Yon lòt rezon, se paske Pap Djaz deja yon enstitisyon avèk yon marque déposée ki gen repitasyon l, ki gen istwa l, e k ap evolye depi lontan nan vil Pòtoprens e an deyò de Pòtoprens. Nou rejwenn Pap Djaz Jakmèl, nou rejwenn li Okay, e se pa premye fwa l fè kout pye Okap. Diferans lan se ke ane sa, tout aktè yo k ap enplike a, ap plis aktè lokal. E tout festival la gonfle kò l nan Okap. Men sa pa yon rezon pou chanje tout idantite festival la,